la si m jwenn youn la nou kwaze, w ap fè yon bagay. Hey! Sa k ap pase anndan kay matant mwen an la? Sa w wè k ap pase? E pa travay ou t ap fè anndan an? Flanke w anndan an. Depi maten m sou benyen, ou pa menm benyen menm. M sezi bagay sa. Sou moun. Depi w nèg, depi w rate nèg a, ou. Pa gen rate, pa gen rate. Pa gen rate, nou menm bò isi a nou pa rate. Misye mède kò l twòp. Nou pa rate bò isi a nou menm. Ki yon ti misye rele ankò? Depi m fin depoze kò m, m ap tou depoze non misye. Yo, bay yon foto misye sou telefòn ou la jwe. M bay foto misye. M ap vin ak foto misye. Wi, ok. Misye panse ta pran tout fanm la jwe. Kisa? Ok. Se e li k blòdè zòn nan? Misye, sèlman. Men ki blòk misye rete? M pa bezwen wè misye ankò. Men ki non blòk misye rete ankò? M pa bezwen wè misye. Misye pa twò lwen. M ap chache adrès li. Misye k jènjan zòt. Kiyès? Misye bliye nou la nan baz dominiken an? Yo, men mesye fè travay nou. Mwen menm bay pwoblèm pita pou bak tou. Aprè midi a frè. Aprè midi a n ap tann premye vèsman an. Byen rapid. Bò 4 è tout bak tou. Yo, ebyen pa gen danje non frè. Konte sou nou mesye. Travay ou a deja fèt. Wala. Mèt al dòmi kè poze la menm. 40, 20, 36. Si w vle w al chache lòt grenn nimewo a.